an, Kesnel Dorleans, Orleans, Dorleans, Kesnel, Kesnel. Kesoso. Mesye sa, m kwè nou tout nèt t ap swiv mesye sa, li gen YouTube li, te gentan nan 1 milyon moun e pik, li gen bon bèl ti bout madanm ni, m pa di bèl non, Widoo, gen ti madanm ni avèk 2 ti pitit yo la, m wè se yon koup ki t ap trè byen pase nan Brezil. E d'un coup, nou wè Kesnel Dorlean vin isit, nou wè se pwomosyon l ap fè pou TikTok, l ap fè bò isit. Nou pa kab jije pou nou di poukisa l rantre Amerika, paske nou pa konnen poukisa l rantre Amerika. Are you talking about legal shield? They are no good. Yes, I got legal shield. Yeah, m te gon pwoblèm, exactly, legal shield. M te gon pwoblèm, se yo k t ale pou mwen. I don't know. Kòman yo fè pa bon? M toujou gen yo. Which is m pa janm rele yo la non, m gen 2 zan m pa nan avoka, m pa nan anyen. M te gon pwoblèm tou, bay driver license mwen, yo menm ki t ale pou mwen. Yeah. So lè nou tande yon bagay se pou nou kesyone l. Anpil Ayisyen nou wè n ap manyen n ap di konsa, oh Kesnel vin Amerika, sa Kesnel vin fè? Li te gen dwa gen pwoblèm pa l ki fè ke l pa t ka rete o Brezil. Men yon sèl bagay m ap gade, si mwen menm mwen ta byen chita jan Kesnel chita nan peyi Brezil, pa gen anyen ki t ap fè m vin Amerika. Lè mesye a di konsa ke e kounye a ou ka rele Wesnel ey la, se pa de ri m pa ri, men se pa Kesnel Dorlean sèlman, men madanm ni an tou ka wè gon depresyon. Tifi a te deja pa t on bèl tifi deja, li te Brezil, li t ap byen manje, li t ap byen viv, bèl machin, mari l ap fè l sipriz. Mwen wè l vin parèt la Amerika, m ap gade Widoo, Widoo menm bon, te deja sanble yon ti sèvant deja, bon Widoo vin pa bon menm kounye a. Pase Widoo pa yon bèl fanm pase sa, e paske e ti fanm mizè Kesnel li ye ki fè Kesnel ansanm avèk li. So, lè m ap gade Widoo k mare tèt li, ki ap fè yon ti live la, k ap fè yon ti manje, ki mare ti tèt li konsa, ou tou deja wè se yon moun ki gen yon depresyon Amerika k ap bat bouda l. So, lè nou byen chita nan yon peyi, nou deja byen travay. Depi se pa Ayiti ou ye, aranje w pou ret la. Ou Sendomeng, ou gentan gen kay ou Sendomeng, ou gen biznis ou, aranje w pou rete Sendomeng. Yon sèl bagay ke m konnen, gen anpil moun ki pral fè moun mechanste, ki pral rele, y ap pral rele imigrasyon pou anpil jenn fanm sou Facebook, anpil moun ap fè sa. E gon moun ki te tcheke m yè, èske w p ap rele imigrasyon pou Dora? Non, m p ap fè sa. I'm not doing it. M pa moun sa, m p ap janm fè l. E Dora se yon jèn fi ki rantre Amerika, ki mache, ki vini l ansent, li fè sa l vle. Li vini, nou pote l de konsèy, li vle pran l, li pran l, li pa vle pran l, li pa pran l. Men se pa ou menm ki pou mete men nan jan de bagay sa yo. M toujou di nou konsa ke, anmwe ou, Carole, se jan de tifi sa ou deja pat, se jan de Carole, se jan Carole, wi, Widoo pa yon bèl fi, Widoo se yon timoun, yon ti fanm alòdinè. Li jis pwòp, men Widoo pa yon bèl fanm, qu'est-ce que ça veut dire? Ti figi won, ti ba, Widoo pa yon bèl fanm, wi, sèlman li jis yon moun, li pa yon bèl fanm, ou ka gade l ou fè, waw, non, ti bagay tou kout, bagay sa, Widoo pa bèl. Kesnel antanke yon gason, li te ka parèt bèl, but se son de moun, figi plat, fonse, nen antre, pa bèl, m pa konnen, m sot nan yon bèl ras, bèl moun, so, jan de moun sa pa entimide m. Paske li deja pa t yon bèl fanm deja, vin jwenn avèk depresyon Amerika. Paske lè depresyon Amerika ap kale w, kèlkeswa jan de moun ou ye a, l ap frete w, l ap vide w atè. Se gade w ap gade w ap wè w gen de twou bò figi w konsa, ooh! Se gade w ap gade w ap wè pli vide sou w. Se gade w ap wè si w te lèd ou konn mwen se yon ti chwèt. Si w te kout ou vin ratresi paske strès, depresyon Amerika, pwoblèm Amerika se bagay ki ka fè w leve tout jounen w kouri toutouni. Gen moun ki pa ta panse sa. Si w nan yon gran peyi, nan kèlkeswa peyi, depi se pa Ayiti li ye. E konsa tou gen dwa wè w Kap Ayisyen, ou Jeremi, w ap byen pase sa w vin chèche Amerika. Vwayaje pa rete rantre paske peyi isit se yon peyi de presyon ke li ye. Si w pa prè, moral ou, tout sa manman m ta di. Egzakteman. Si w pa, bon, ban m di nou bagay byen. Èske Widoo bèl? Nou gon pwoblèm lakay nou, lè yo di w moun pa bèl, nou, èske Widoo bèl? Non. Li gen dwa pwòp, men Widoo se yon timoun ki gen yon fizik malerèz. Ti malerèz, ti figi won, ti fanm de la ou de la, ti fanm ki pa sòti, fanm ki pa yon fanm, ki pa yon fanm, yo just yon fanm, just, ah, sa pa bèl fanm. Yon bèl fanm devan nou la, manzè Carole. An chita. So, w ap gade w ap wè Kesnel pran timoun yo la, Li pran 2 timoun yo la, epi l pran Widoo la, se ti fanm mizè li la. Epi kounye a la, l vin lage l la, wè Kesnel ap mache fè bagay TikTok. Men pandan se tan, mwen lè m te konn ap gade Kesnel, tonnè kraze m konn di ou, m gen pou m kontakte l pou m konn kòman pou m al Brezil, paske so far m te wè l t ap byen mache, ke so so, moun sa yo te rete nan kay Brezil, m wè bèl machin yo, fèt pitit yo, depi fèt Kesnel, ou wè Widoo ap fete, se yon bèl koup ke li ye, men kounye a la, guess what? Pran pye w, wi malgre li te gen lajan l toujou sanble fanm mòn, egzakteman. Pran pye w, chita pran pye w, kwaze konsa. Ou gen pou tande nouvèl Widoo a Kesnel nan 3 zan Amerika. Kesnel Dorlean, se yon mesye ki son aslè. Kesnel Dorlean, si l poko genyen rezidans, se kote l ap chèche kote pou l mete pye l. Paske nan tèt Kesnel, fò l ba pitit li yo rezidans, e Kesnel ap chèche kèk blan pou l marye, e l ap jwenn li. Poukisa? Kesnel son aslè li ye. Kesnel gentan pale anglè pase rat, Kesnel gentan konn espanyòl, li pale pòtigiz. Kesnel pran Widoo li ankestre li mete l yon kote kòm yon ansyen ti fanm mizè men se pa yon grandyoz sèlman. Kesnel son moun k ap kraze yon bò peyi epi l ap kenbe ti malerèz la la fè l fè ti redi anndan kay la lè gen ti bagay li Kesnel fè videyo ansanm avèk li e.